Se yo anpil nan yo ki la a, se pa sèlman pou yo lajan fèt non, men nou pral ede yo. Non sèlman nou an Ayiti nou pral mete yon gouvènman vityèl, minis agrikilti, sante piblik. Non sèlman nou an Ayiti nou pral mete yon gouvènman vityèl, minis agrikilti, sante piblik. Nou vrèman kontan e nou sot fè yon gwo reyinyon pou Bidgood. E m kwè lè nou gade moun ki sot patisipe nan reyinyon Bidgood lan e ki apresye inisyativ lan, se yon lajan ki vini, se pa lajan ayisyen li ye. Li fèt ann Ayiti e li pral vin yon dimansyon avèk Bitcoin. Okontrè, nou pral bay plis sèvis menm pase Bitcoin. Volim moun ki soti nan reyinyon sa yo kontan, gen plizyè pèsonalite ki la. Te gen moun tou ki sòti nan kontinan afriken, Amerik Latin, Amerik di Sid. Nou kontan, jodi a nou dote lemonn yon lajan elektwonik. Sèl bagay, nou fè l pou soulaje mizè pèp ayisyen an, men nou fè l tou pou soulaje mizè lòt peyi. E se avèk anpil kè kontan nou sot fè reyinyon sa a. Reyinyon an fini, lemonn andose Bitgood e sitou moun ki nan peyi kote gen mouvman goch yo, ki se yo anpil nan yo ki la, se pa sèlman pou yo lajan fèt non, men nou pral ede yo. Non sèlman nou an Ayiti nou pral mete yon gouvènman vityèl, minis agrikilti, sante piblik, TPTC, agrikilti pou ankouraje peyizan. M tande yè SADE di l ap pral sipòte 11 mil antrepriz. Nou, nou pral sipòte apeprè 40 mil. E se pa jwèt. E tout sèvis moun ki nan domèn lajan elektwonik bay yo, nou menm tou nou pral bay li. An gwo, aprè reyinyon sa a, kontantman mwen m genyen nan men nou lemonn bay ak inisyativ ki pran an Ayiti an. Mèsi anpil lemonn, mèsi pèp ayisyen an premye ki te adopte Bitgood lan lè m te bay konferans lan ki te kwè nou prale sou yon bòn wout. An Ayiti prepare nou, nou te bay randevou 2 mwa edmi, nan yon mwa ankò oubyen mwa edmi ankò, n ap prepare nou, n ap sòti e lemonn gentan prè pou achte Bitgood, pou fè pwomosyon pou Bitgood, kidonk se yon lajan ki vini pou sove lemonn antye. M vrèman kontan, mèsi anpil, mèsi anpil lemonn. ¿Cómo está, compañero? ¿Cómo le ha ido? ¿Todo bien? ¿Ya se acreditó? Bonjour, je m'appelle Adèle, Pondo Dendek Adèle plus précisément. Je viens de la France et je suis venue représenter au Venezuela l'association Recamitizé, qui est l'association qui incite tous les afro-ascendants et les afro-descendants et les afros sur place à retourner vers leur tradition. Alors, si aujourd'hui je vous parle, c'est pour vous parler de l'importance de la crypto-monnaie en Afrique pour se développer, pour contrer l'impérialisme et contrer le système de la banque, qui est un système qui ne nous enrichit pas et qui nous appauvrit. Bitgood est une crypto-monnaie qui va être mise en place d'ici 2 mois et je vous incite tous à y adhérer et à y investir votre argent afin de nous développer pour les années à venir. Desde el Congreso Bicentenario de los Pueblos de la República Hermana de Venezuela, le decimos al pueblo haitiano sí al Bitgood. Bonjour, moi on m'appelle Félicienne Soumako, je suis du Bénin. Je suis arrivée au congrès bicentenaire des peuples du monde ici à Caracas, où j'ai rencontré mes amis haïtiens qui m'ont parlé de la monnaie Bingen, que bon, j'ai apprécié et on les attend pour le lancement. Donc dès que le lancement sera fait, on va s'y mettre et on va le faire et on va publier ça pour que tout le monde y rentre dedans. Parce que c'est une bonne manière de trouver un peu d'argent. Je vous remercie.